Hey guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerwill. Si w bliye non m rele menm ka. Nou avèk kiyès mwen ye la? Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou avèk Black Dawens nan kay lan la. Nou gentan konnen l deja ki se alias Andres Film to be. Yeah. So, Repons Lavi nou sot frape la rèd. Yeah, nou sot pran chit la. Se yon ti feyton k ap fann moun. Mezanmi nou konn sa l ye deja, se abòne avèk chanèl la ki se Andres Film to be. So, ba l love lan. N ap jwenn mwen nan feyton an e frape n sot frape la. Di zanmi w vin branche sou chanèl la epi abòne epi nou pral jwenn bagay. Mezanmi se konsa l ye, nou gentan konnen l deja, maestro an di l deja, a vle di la al banm love lan, repons lavi li ye, epi pa gen lòt. Maestro a sou sòl la, la l pral ban nou bèl bagay nan Sendomeng nan la, ann frape! Toujou ret branche epi Pow! Bagay konsa epi. Ou te pran kòb nan men mawozo a deja? Ah bebe vini cheri vini vini bon banm di w la. Di m konsa, nan 30 segond m ap jwenn solisyon avè l. Chè, gen bagay mwen menm papa, sa e 5 la papa, chèche 1000 lan met sou li frè m. Lage m! La frè m. Sa wap fè la toujou? E dim di w debarase kay mwen an vire do ale menn. Mesye peye m kòb manje mwen. Si pa mwen menm fann figi misye ye menm. Wè sa li tounen m tap fè w peye sa w. Ou pa menm konn kote w prale swiv mwen ale. Moun fou. Natacha piti, genlè w fou? Poukisa m fou a? Ou pral rele Mayli. Wi. Èske se pa ti dam ki t ap travay nan Badjona komèsyal la? Wi. Hey! Zanmi m, sa se grenn vant mwen. Zanmi w? Wi. Monchè, m ap rakonte w yon istwa, piga w mete m nan kè moun non. Wi papa, e sa m bezwen menm. Li anmède w nan pozisyon w lan. Li anmède m. M bezwen plas mwen. Anben, sa m fè pou w la, m ap fout ou an M0. Wi, an M0 menm, ou wè jan l di. Anben, m pa gen pwoblèm non. E m ap fout ou l la a. Paske m sonje yon lè m nan badji tonton m nan. Gen yon ti dam k al fè yon travay pou yon moun yo di konsa ki t ap travay ansanm avèk li. L ale, l al mande bòkò a, l al mande tonton m pou l ba l yon bagay, yon poud pou l al tann pou li. Li bay kòb la menm kote yo fin bay manzè, yo bay manzè poud lan, manzè al tann poud la pou ti dam nan. Wouyy! M pa kapab vre, m pa kapab mwen, m pa kapab. Wouyy! M pa kapab vre, m pa kapab mwen, m pa kapab. Ankò. Kounya m pral fè manje. Wouyy! Apre sa, apre sa, mwen pral retire. M fatige. Maton travay, travay, travay. Li, men se non sa a wi li te bay, Natacha. Men m pa t panse si e ou menm ki t ap travay nan Badjona Komèsyal. Mayli pa fè sa, Mayli pa fè sa, w tande pawòl sa, Mayli pa fè sa, Mayli pa moun pou sa, Mayli pa jan de moun sa, Mayli pa fè sa. Se pwoblèm sa a m genyen ansanm avèk nou menm Ayisyen. Kounye a, e kont pou al poze l kesyon pou di l konsa, Non, m pa gen poze l kesyon paske m konnen li p ap fè sa, Mayli se zanmi m, se grenn vant mwen, li p ap janm trayi m. Men kisa k di ke l p ap fè w bagay konsa? Non, Mayli pa t ap janm fè m sa ditou. Ou konn sa k pase? Li pa t ap janm fè sa paske nou de sèl ki ta ki kòm ayisyen nan travay la. Nou de sèl ki ayisyen nan travay la paske mwen avè l ki te pi alèz. Nou te gen plizyè moun k ap travay, se mwen avè l ki te alèz nan travay la, ki te pi alèz. Èske lòm konn bè a moun? Non cheri, wè si w vle m kontinye pale avè w Junior, lè w wè m nan lari pou m kontinye salye w, pa pale m mal de Mayli. Natacha ban m di w yon bagay, wè si w vle tande m, tande m. Ou pa vle tande m, se Non, m pa renmen pou moun pale m de Mayli paske Mayli se zanmi m e pa gen moun ka fè m pale a Mayli. Paske tout sa w vin di a nou menm ayisyen toujou, depi nou wè de moun byen nou toujou sòti pou nou gate afè nou. Pa fè m bagay konsa pase piga w pale m mal de Mayli. Èske ou ka tande sa m pral di w la? Non, sa m di w mwen di l paske mwen m pa renmen pou moun pale m de Mayli. Ok? Si w vle tande m, tande m. Èske patwon an pa di w li t ap ogmante w nan travay la devan Mayli? Sa aprè de jodi a ogmantasyon sou kont mwen, m ogmante ogmantasyon. Ou menm, ou gen pou travay pou ogmantasyon sa. E m pa konn konbyen ane. E menm pou patwon ta pou tou. Konbyen ane patwon? Wi, kòman fè konn bagay konsa? Èske ou konn wè m al nan travay ou? Non. Ebyen, e poukisa ou pa vle kwè m la? W ap goumen avè m, sa vle di se manti m ap ba ou. E pa manti m ap ba ou, se yon bagay ke m vle di w pou byen w. Si w vle tande m, tande m. Wè sa m di w lan? Si w vle tande m, tande m. Mayli ale nan travay lan, l ale nan travay la, li tann bagay lan pou ou bòkò a te ba li an, ki fè w tonbe w malad. Ou te ka menm pèdi lavi w. Kounye a la, sèl grenn vant ou kounye a w di m, se Mayli. E se poutèt sa wi gen yon pwovèb ki di, malè avèk moun ki konfye nan moun. E nan sa ou pran la wi. Kounye a la ou prèske vle manje m la, m sezi pou ou. Kiyès ap rele m la? Woy! Wi alo. M lakay mwen wi. Ah men ok m ap vin fè pou ou. Kite ou lwen la? Ah men ok m ap vin fè pou ou. Ou pa vle kwè nan mwen, ou plis kwè nan tèt paw, Epi kounye a la, ou vle manje m la menm? Sa k fè manzè di konsa li ta pral touye w la? Se paske patwon an di konsa l ap ogmante lajan pa w la, epi li menm l ap kite l a zewo, alòske l te nan travay la anvan w. Li wè se yon bagay k ap raz pou li, pou li menm li jwenn, ou menm ou jwenn ogmantasyon, li menm li pa jwenn anyen. Si w vle kwè m, kwè m. Ayisyen, Ayisyen nou ye, m rekonèt ou lontan, ou konn rann mwen ti sèvis, m di w sa. Menm lè m pa janm wè w ankò, ou al, ou pati ou byen lwen, men m ba w konsèy la. Piga w mete m nan kè moun non sèlman. M di w sa konsa, pa mete m nan kè moun. Ebyen Junior, de tout fason mèsi. Valè imilyasyon m pran nan travay la. Nan anba menm la, lè yo vin jete m nan travay sa pitit, m vin malad. E desepsyon m pran nan men Black Dawens, mizè l fè m pase akoz m pa nan travay. Ebyen Malik, Maylik, zanmi m bon grenn vant mwen te ka rive fè m sa. M sèmante 7 fwa, 77 fwa. Ou nè boule mwen m gen pou m jwenn ak Maylik. E n ap jwenn l ap rankontre. Byen kontre, byen jwenn. Mayli gade, li fò l konn kiyès ki Natacha. Mwen menm, Mayli ap jwenn avè m. M ap demontre l kiyès ki Natacha. Mayli pa anyen. Ou wè ti bagay sa, m ka, wè, wè ti kaka sa, m ka jere l ansanm ak Mayli. Mayli mwen menm, mwen menm, tonnè boule m. M tonnè, tonnè boule m, tonnè di sa ankò, m ap jwenn ak Natacha. Ebyen, de tout fason, mèsi Junior. Senpleman wè m di w sa, pa mete m nan kè moun non sèlman. Non cheri, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen enkyete w, ok. Humm. Tina, vin chita, vin chita, vin chita. Kounya la, e bagay sa, kòman l ye avè w la? Depi lè m retire kò sou mwen pitit, m ap fè tèt fè mal sa. Ban m wè non. Non, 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 non. Sa se pou Hey, kounya la, fi sa, fi sa e touye l t ap touye w? Bon, m te bezwen w tou wi. Bon, lè m vin ap reflechi jan bagay sa pase a. Bon pitit, w ap avèk yon zam nan men w, menm w ap kouri dèyè yon moun, menm tire w pa tire sou moun nan. Mesye o. La banm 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 wi wi. Kòman pou m te tire sou li a? Kòman kòman pou m te tire sou li a? An an ou fòl machè. Kòman pou m ta fè al tire kounya pou m tire sou li epi kounya lè m bezwen li mwen menm. M pap fè l di m kot kouzin mwen ye, m pral tire l moun konn fè zonbi pale, ou konn konn fason wè y ap fè zonbi pale. Si m te tire l kòman m ta pral fè konnen ki kisa l fè a kouzin mwen an? E si kouzin mwen an pa mouri, s on kote l kidnape l? Bon, sa w di a gen yon pa de verite ladan l tou wi. W ap di m w ap di m pou m te bagay w. Bon menm ou t ap mache ou t ap mache ou te kite l ba w kout bwa. Ou t ap mache. Ou t ap mache tèt anba. Ou te kite l ba w kout bwa epi kounya w ap vin di m bagay. Franchman, franchman, m pa konn sa m fè la mwen. M te konn ti zanmi m ki sot vin la pitit. Ti zanmi m nan te vin la, lè m ta pral sòti m pa t ka ret pale avè l anpil. Kounya l di m konsa, e l ap mennen m t ap esplike l bagay la, sa sa k pase a, sa manzè fè w la, bagay sa yo. Kounya la li di m konsa, moun sa yo, moun sa yo pa konn senp, bagay. Kounya li di m o moun sa yo se moun ki pou al ka ougan, ki pou met sou yo, bagay sa yo. Ou panse sa vre? Èske w te wè kote l te fè avan yè? Bon, depi avan yè m te gen pou m te pale sou sa ansanm avè w. Paske w pa wè jan fi an rete disparèt devan nou? Se di lè w tonbe w pa wè kot si l moute si l moute, si l desann, li disparèt. Ala la l pran pou wi kounya la. Bon, sa w panse m ka fè? M ap swiv konsa lè ti dam nan pa la. Pou m al ka ougan? Pitit m pa kwè nan bagay sa yo non, m pa kwè nan bagay sa yo. Mwen menm m pa prale. Men e pa kouzin mwen dèyè kouzin mwen, degaje w. Kounya la pou m al, pou m al, pou m al ka ougan? Talè la ougan an mande pou l 10 pou l dat epi l fè vin manje tout ti lajan m, Mwen menm dayè, fi a manke tiye m avèk kout bwa, mwen menm lòt fi ki di w l ap mennen w ka ougan, fè m jwenn. Fò m vanje, mwen m p ap pran kout bwa sa pou granmesi. Dayè ou menm wa degaje w, men mwen menm kout bwa sa m pran m pa pran pou granmesi. Donk fò m vanje manzè. Wouyy Jezi o! Kounya la men w banm yon lòt plan. Kounya ou te fin cho nan bagay zam nan, kounya men w vire nan plan N ap lage nan tou lè de nan dèyè la. N ap lage nan tou lè de. Ok, ou panse ougan, sa w panse ougan pral ka fè? Ougan pral fè lannik vin rete konsa lannik vin plante devan m nan? Non, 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 ougan ap fè nou gade lè nou parèt sou li, n ap parèt an 10 sou li. Sa w konnen ou menm? An 10? An, w ap sa. An 20? E pa an 10. Kounya la nou kwè nan dyab? Mwen m kwè ladan l, m pa konn pou ou. M kwè ladan l anpil. Bon kounya pitit m pa menm gen kòb menm. Ougan pral mande m yon pakèt lajan, sa m ap fè? Sa n ap fè? Depi di m non, ou kòmanse ede m, w ap ede m? W ap Mwen menm fò m vanje. Epi w ap ede m, w ap prete m ti kòb tou bay sa yo. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Paske fò m vanje mayi sa, mayi sa. Oh! Sa l ye la? Lè w pran l sa w fè l? Sa raje. Mwen m poko pran kou nan men l. Ou wè tèt la. Ou konn sa m ap reflechi? Aprè m te fè yon ti souri. Ou konn sa m reflechi? M di bon, gade yon moun ki di m, mwen ou konnen m pa konn santi m granmèsi. Epi premye moun ki pran kout bwa yo menm. Ou se yon grangou, gwosè vant ou ye la pou nou byen manje toujou. Mwen gwosè a se yon pwoblèm wi. Mwen konn manje planifye wi pou Maïlisa kilè nap pran randevou e lòt dam nan kilè ki randevou l baw la menm. Manje m ta pral fè, li di m konsa pou m rele l, l ap mennen m, m tande li kwè nan li kwè nan ougan sa, bagay, l ap mennen m kot ougan an pou m depanse kòb, ougan ap fè m vin plizyè, jan w sot di m nan, ougan ap fè m vin 10, vin 20, nan kraze m, wè si m fè ougan sa manje lajan m, m pa jwenn, m pa jwenn kouzin mwen an, m ap kite Mayli m annafè avè nou wi, Bondye fè nou konnen m pa nan kaka tou. Moun kap pale avèm wi e pa mwen k Mayli a non. Non, e ke se nou menm, e nou m pa konnen, e nou k di m pou m al kay ougan, e nou k ban m konsèy pou m al kay ougan. Si w wè sa pa mache, n ap n ap remèt mwen lajan m wi. M pa ka dòmi leswa non avèk yon tèt fè mal. Kounye a pou m kite fi sa konsa? An, anben ok. M pa fè manje non pitit, manje m ta pral fè epi w rele m nan telefòn. Kounye a m tou pase w, depi w wè moun pale m de Mayli sa, moun nan gate sanm. Kounye a mwen m pa pral fè manje ankò. M pa pral fè manje ankò. Bagay sa banm tèt fè mal plis. Men m pa gen anyen la menm ji m pa gen m pa gen anyen la pitit an. Kounya pou moun nan pati dèyè w pou l touye w. L al kay bòkò depanse bann lajan, kounya la l al tann maji pou ou, ou pran. Kounya la ou pral rele moun sa ankò pou di l konsa pou l fè w al nan travay la. Kounya Mayli sa pa t ap tou touye manzè kounya mesye. Se pa Bondye ki fè m te rankontre avèk manzè la mesye. Ale tande. Mesye oh, jan m t alèz avèk Mayli. Ou t kwè Mayli te ka fè m sa mesye. Lavi pa fini. Tonnè boule m pran nan Mayli. M pral boule.